Fanatik yo, mèsi anpil pou konfyans ou plase nan nou menm. E mèsi vrèman avèk IGK On k ap founi nou bèl imaj. Donk ou menm ki ta renmen fè yon bèl seyans foto avèk boubout la, pa ezite kontakte IGK On. W ap jwenn IGK On sou Facebook, IG e tout kote ou kapab chive jwenn sou rezo sosyo yo IGK On. Mèsi vrèman avèk Keida Store, ou menm ki ta renmen kòmanse yon biznis, se okazyon sa menm pou ale kounya la sou IG pou al tape Keida Store pou kòmanse biznis ou avèk on ti kras kòb. E san nou pa bliye tou genyen KMK Restaurant k ap sipòte emisyon sa. Ou menm fanatik yo ki ta renmen manje yon ti gratine pòmdetè, gratine lam, e gratine patat, KMK Restaurant se solisyon an. E nou genyen tou Boss Design k ap founi bèl flyer Sofia, bèl logo, ou menm ki ta bezwen sèvis sa yo, Boss Design se solisyon an. Jodi a, nou kapab wè mwen ozanj, m ap bay tout dlo ki nan kò m. Rezon an, li la a, sou plato a, n ap resevwa yon bèl fanm, yon bèl manmi sou plato Koze Gason, Manmi Denise. Mwen, m konn toujou rele medam yo manmi, men jodi a se yon bagay trè espesyal. Bonswa Manmi Denise, kòman w ye? Bonsoir, Monsieur Bruno, ça va, et pour vous? Ça va très bien, ça va très bien. Se yon plezi pou nou genyen w sou plato Koze Gason jodi a, paske anpil bagay pral pale non sèlman sou fi e sou gason tou. E m konnen nou menm medam sa yo, sitou lè manmi, nou renmen pale koze gason. E m ap tou pa kache w tou, Manmi Denise, pou m di w, pa enkyete w, jodi a la Bruno ap bay anpil dlo, paske li vrèman kontan w sou plato a, li renmen fanm anpil. Sitou fanm nwa, yon manmi konm Denise kanmenm. Manmi Denise, ban nou yon ti pale. Bon, mwen di bonsoir à Sophia et bonsoir à tous. Fon ti pale de ou non, Manmi Denise. Bon, de petit jusqu'à... Exactement. Ok. Bon, Manmi Denise, vrè non Manmi Denise se Gabrielle Casséus. Ok. Ke mwen te lekòl nan Kay Mè Lasajès, m fè primè mwen, m fè segondè mwen nan lise Fritz Pierre-Louis. Mwen aprann syans kontab, enfòmatik biwotik, Alyans, syans kontab se a ITSMOSA, Dèlma 75. Bon, mwen renmen sinema depi m piti e mwen di mwen vle pèse nan sinema. Bon, m te menm reve, rèv mwen se pou m rive Hollywood. Rive Hollywood. Yeah. Trè gran rèv, non? E poukwa pa? Depi w kwè ladann, l ap rive kanmenm. Ah wi. Egzakteman. Men kòman manmi moun la, manmi Denise ap viv? Èske manmi Denise ap viv pou kont li? L ap viv an fanmi? Non, m ap viv an fanmi. Lè w di an fanmi, pi bò vin kraze kèk. Non, an fanmi, aktyèlman la, m ap viv avèk matant mwen. Matant mwen, pitit mwen. Ok, men ou te di nou vrè non an, alò se Casséus. Casséus Gabriel. Ok, men kote non Manmi Denise la soti? Manmi Denise la soti nan difikilte lanmou. Se yon feyton. Ok. Mwen te nan pwodiksyon Unit. Unit, m salye w, Johnson Antoine, bon bagay. Se direktè pwodiksyon an. Se la li sòti. Ok, men li sòti la, men ki istwa ki te ekri ki fè ke se non sa yo te ba ou? Non, se pa mwen ki ekri istwa a, se direktè la ankò. Ou te jwe wòl manman? Mwen jwe wòl manman, men yon bon manman ladan li. Ah, ok. Men kòman yo te arive ba w non Manmi Denise la? Èske se paske yo te wè nan ou menm yon moun ki ka jwe yon wòl kòm etan mè, oubyen se au hasard yo te just ba ou non an nan pwodiksyon an? Non, pa au hasard. Okontrè, moun nan ekri pèsonaj lan, epi li tou ba li non an, li jis di bon, m konnen ke ou ka jwe tèl wòl, men kòman, men kòman, epi li ban mwen li. Depi kilè Manmi Denise nan sinema? Depi an 2016. 2016. Ok. Mwen m ap rete nan bò Casséus lan. Bon, eskize, premye jwe mwen jwe, premye wòl mwen jwe, mwen jwe kòm antagonis nan yon fim ki rele Asasen. Ok, donk ou te jwe wòl asasen. E kòman eksperyans sa te ye pou ou nan fim nan? Bon, se te byen paske mwen te renmen pèsonaj. E ou te jwe l trè byen? Ah wi, san fot. Ok. Donk m ap rete nan Casséus lan. Ok. Donk se nan ki pwovens ou soti? Oubyen èske se isi ou fèt? Mwen fèt Pòtoprens. Ok. Manman m soti Bèl Rivyè, nan Dèlma, papa m soti Ench. Ok, Manmi Denise, donk pote non an, èske li se vrèman yon manman? Wi, se yon manman mwen ye. Aktyèlman la, m gen yon ti gason ki gen 19 an. Mezanmi, 19 an? Men ou trè jèn, m pa konnen sa w ap di fanatik yo laj la. Alò, de vizaj, Ah wi, ou parèt trè jèn. Bon, m jèn vrèman, m fè ti gason m nan a 15 an. Se papa ki te premye mennaj mwen. Oh. Ou fè premye ti gason a 15 an. On sèl mwen gen. Alò, ok, ou fè premye pitit ou, alò ou fè pitit ou a 15 an. Èske a 15 an, ou te konsanti pou te fè timoun nan, oubyen se, ou menm te kapab di, e se moun nan te fòse w kanmenm? Non, m pa fòse. Paske souvan, a 15 an, se adolesan kanmenm. M pa fòse vrèman. M pa fòse. Sa vle di, bon, mwen te renmen moun nan. Depi a 15 an, ou alèz nan ti kann ou? Non, gen dwa se pa t planifye. Ban m di w, non, se pa kòmsi m planifye, non. Bon, oparavan m pa t vrèman asepte, paske paran m, bon, si e timoun koulye a yo pa t ap dakò, non, yo t ap di a e pa vre. Men timoun lontan, paran m te di m ke si m al nan ti gason, m gen dwa mouri, epi m gen dwa fè sida, m te vin pè bagay sa yo. Mouri. Se sa yo te di m. M te vin pè bagay sa yo. Nan kòmansman an, yo nan fòse. Men aprè, lè m vin konnen m p ap mouri vre, bon, lekòl lage. E ki laj menaj la te genyen lè sa a? M te gen 22 zan. Oh, ok. Men nou toujou ansanm? Non. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye paske se pa ansanm. Non, mwen se sa Bruno t ap chèche. Bruno, se sa w t ap chèche, m te gentan konprann. Ok, men kite m di w, a 15 an, ou te yon adolesan. Wi. Ou fè timoun. E kòman sa te ye pou vin arive fini lekòl oubyen pou vin arive menm antre nan inivèsite kote ke w al aprann syans kontab? Bon, paran m ede m anpil nan sans sa. M jwenn matant mwen ak papa m, yo ede m anpil. Paske manman m mouri lè sa m te gen 11 an. Men èske pitit ou, nan laj ke ou te ye an, li pa t gen yon efè negatif sou etid ou? Pa vrèman, paske kou m te fin fè timoun nan, aprè 1 an, m te retounen lekòl. Ok, donk kounya la, w ap viv nan kay avèk pitit ou? Wi, pitit mwen avè mwen. Ok, kòman w jere sa, sinema e pitit lan, kòman w jere afeksyon nan kay la? Paske m konnen sinema a pa vrèman ba ou tan. Wi, men se pou jere m jere l trè byen. Paske matant mwen ede m tou, nan sans sa, li ede m ba l jere tan an epi lanmou an. Bon, jwenn lanmou an tou lè de bò. Ok, pandan m ap pale de tan an, mwen wè pou kounya la, paske pou nou rann sinema a jan l ye a la, m wè nou fè anpil efò. Donk èske li pran tout tan nou oubyen nou jwenn yon ti tan pa rapò, paske pou w kapab gen rantre, fòk ke ou prèske ba l tout tan w. Donk kòman w jere sa? Kòman w fè pou w bay tèt ou swen? Bon, pou le moman, à vrai dire, paran m ede m nan sans sa. Pou le moman, paske mwen p ap travay la. M jis fè pati sinema a. Donk, paran m ede m jere sa, epi mwen fè kèk biznis pou sa, sa pèmèt mwen jere sa. Ok, donk sinema a pa rantre w ase pou ta jere tèt ou? Pa vrèman, pa rantre m ase vrèman. Ou pa gen yon chanèl YouTube ki. Wi, mwen gen yon chanèl. Bon, à vrai dire, chanèl mwen an fèk kòmanse, li poko vrèman grandi. Ok. Manmi Denise e tant ou li jwe wòl bòn mè, men konsa tou gen de nan lòt feyton li jwe wòl movèz mè, mè sitirèz, mè k ap dolote timoun li. Kòman ou ka eksplike jeu sa? Tanto bòn mè, tanto movèz mè. Bon, lè w se yon aktris, ou se yon bon aktris, fò w ka pran tout fòm resipyan w jwe, konsa. Bon, pou mwen menm, m santi m byen nan tout wòl yo, nan tout pèsonaj yo ban m jwe. M santi m byen ladan. E m pa p ba w manti, mwen renmen sa. M renmen wòl yo. Ok. Kisa w plis, sitou wòl bandi. Ki wòl ou plis renmen? Movèz mè, bòn mè? À vrai dire, m pa gen youn fiks. Sa di ou retwouve w nan tout depi se jwe w ap jwe. Ok, se vre ke nou konnen yon bon aktè ou aktris, donk fòk li kapab jwe tout wòl. Men èske tou lè w fè pati sinema a, donk de moun ke w ye, èske pa gen wòl ki petèt ou ka di ou p ap jwe l? Wi, konn gen wòl ou gen dwa pa anvi jwe. Ou menm ki pa anvi, men piske ou di lè ke ou se yon aktris ou yon aktè, donk ou sipoze jwe nenpòt wòl. Prè alò pou jwe nenpòt wòl. Men la ou vin limite l, sa k fè sa? Sa fè m vin limite l selon koutim nou genyen an Ayiti. Selon, se si se laba m pa t ap gen okenn pwoblèm pou m jwe. Paske an Ayiti, gen de wòl ou jwe, moun nan gade w mal, yo gade w ba anpil. Yo p ap panse ke si se yon wòl yo ba w jwe. Yo gade w menm antanke sa yo ba w jwe an. Se sa fè m di petèt an Ayiti m gen dwa pa jwe l, men laba m ka jwe l. Paske laba tout moun konnen se yon wòl yo ba w jwe, se yon pèsonaj. Se pa ou vrèman. Men isi, Men lè w byen gade, e sitou ann Ayiti la, jèn yo, pou yo kapab fè kòb pou yo konn a bezwen e peye lòt moun ki nan staff lan, ou kapab wè ke se wòl ki moun yo plis kritike a, donk se li menm yo jwe yon fason pou yo gen rantre. Ou menm kisa w di de sa? Bon, mwen menm mwen te kòmanse avèk yon manman modèl. E mwen menm m te di ke fò m sòti yon modèl nan sinema. Se sa fè m di gen de wòl, m gen dwa pa jwe l. E sitou ou konnen tou m gen yon timoun, gen de bagay vrèman m pa ka fè. Oh, ok. Manmi Denise, e selon anpil moun k ap swiv sinema ayisyen an byen, e yo konn toujou pote de kritik kote yo konn di sinema li menm li vin tounen yon chan batay sitou avèk mesye dam feyton yo, olye sinema li menm li ta vin yon konpetisyon kote chak moun te ka eseye pote de bagay ki k ap itil sinema a, men ou konn jwenn tou pafwa li plis vin tounen yon chan batay. Kòman ou menm k ap viv nan sinema a, k ap fè sinema, k ap fè feyton ansanm avèk moun sa yo, kòman ou wè sa? A vrai dire, m pa wè gran choz pou m ta di nan sa non. Paske sinema Ayiti, m mèt di vrèman se yon chan batay. Paske tanto w ap jwenn gen di, gen di se mwen k pou ta pi devan, se mwen k pou ta, fò entèl ta dèyè m. Nan sans sa m vin wè gen anpil egoyisite lakay nou menm Ayisyen, olye pou n ta ede frè ak sè nou avanse, paske nou menm n avanse deja pou n ta ba yo men, epoutan se dèyè n ap fè yo fè bak. N ap fè yo fè bak, men se pa bon. Mwen menm, à vrai dire, mwen ladan l tou. M p ap retire tèt mwen, mwen ladan l tou. Paske mwen nan sinema ayisyen. Men mwen menm m vle chanje sa, m vle pote yon lòt chanjman nan fason pa m, nan wòl pa m. M vle montre ke nou youn ka ede lòt, nou ka avanse, nou ka met tèt ansanm pou n avanse, ke se omwen pou n ap repouse lòt la, pou nou pa avanse, pou nou se sèl pou devan, li pa bon. Ya, Mwen menm m vle chanje sa. Paske lè w ap gade, e gen yon bèl travay ki fèt. Travay yo bèl, men se kolaborasyon ki manke. Ya, pa gen vrèman. Paske yo pa kolabore. W ap wè ke, si w ta wè kòmsi gen de seri de bèl aktris ki ta sipoze met tèt yo ansanm, donk pou fè yon kolabo, pou pwodui plis, ou wè se de moun sa yo ki nan pwoblèm. Donk se zen yo vin kreye. Zen an souvan yo di li bon pou yo. Men poutan gon kote, li pa yon bèl egzanp pou sinema ayisyen an. Ya, paske se pa sa sinema bezwen. Sinema a kòmsi te kapab bezwen de moun k ap pote de fwi ladan l, men se pa moun k ap di ok, pa m pi bon, se mwen pou fè tèl bagay, fè tèl bagay. Ok. Pote de fwi, pote chanjman, epi modèl tou. Ya di, ah, m ta renmen pou m vin menm jan a entèl, paske entèl se, men kòman li ye, li jwe byen, oubyen li pa gen egoyisite lakay li, li gen anpil konpetans. Gen dwa gen lòt bagay kay moun nan. Men gen de moun tou, menm si w wè li, lè w ap gade l ou wè se yon move moun, epoutan li gen bon kote, li gen bon moun lakay li tou. Ok, pou kounya, kòm etan done ke ou menm ou nan sinema a, ou mye plase pou w kòmsi ap swiv tout sa k ap pase ladan l de bon, tout sa k ap pase ladan l de movè. Ou menm, antanke aktris, ki kote ou vle, ou ta vle sinema ayisyen an rive? Bon, m ta vle sinema ayisyen an rive wo. Paske lè m ap swiv nou, nou manke anpil lakay nou. Nou manke materyèl. Nou pa gen sa paske de seri de film nou konn ap gade, nou pa gen materyèl vrèman pou ka fèt. Mwen m ta renmen pou vin wo menm jan lòt peyi ap fè yo, mwen m ta renmen pou Ayiti tou. Fè idem. Yeah. Bon, fè plis tou. Egzakteman. E daprè ou menm, donk sa w di a la se yon trè bèl bagay ke li ye, si sa ta rive fèt. Men daprè ou, kisa ki ta pou fèt pou sa arive e pwodui? Bon, se moun ki nan sinema yo, aktè, aktris yo, se yo pou ta met tèt ansanm, epi pou yo pale avèk gouvènman. M kwè Lè w di aktè, aktris yo, èske se nouvo la oubyen w ap pale de ansyen moun ki fè pati de òganizasyon sinema ayisyen an? Ni ansyen, ni sa ki la aktyèl, ke pou yo ta met tèt ansanm, yo fè yon reyinyon oubyen pou yo pale kisa yo ta renmen pou kòman sinema ta ye demen si Dye veut, epi pou yo pale avèk gouvènman. M kwè gen yon prezidan, yon prezidan, si ke nou fè demann lan pou prezidan, m kwè kanmenm fò l ta ka ede. jèn ayisyen yo, paske se li ki prezidan ayisyen. Ya, ya. E kòm fanatik yo konnen, emisyon sa li menm, li gen plizyè pati ladan l, Sofia. Se si e sèten ke premyè pati an li pral pran fen. Men jis avan nou ale, jis avan nou fèmen premye pati an, ou antre nan sinema a, e tou mè, tou manman. Wi, wi. Èske se paske w te gen yon timoun deja avan w antre nan sinema a ki te pouse w bay tèt ou non an Manmi Denise? Non, se feuilleton Dife Dife Lanmou ki bay, ki ba w non an? Ya. Ok. Donk, fanatik yo, se si e sèten ke nou sot konnen yon pakèt detay de Manmi Denise, travay l ap fè nan sinema a, kote li ta renmen sinema a li menm li rive, e dayè nan entwodiksyon l lan Sofia li di, li ta menm swete yon jou wè tèt li nan Hollywood. Sètadi, yn fwa li ta rive nan Hollywood, se p ap fyète Manmi Denise sèlman l ap ye, l ap fyète mwen menm, l ap fyète Sofia, l ap fyète tout Ayisyen an jeneral. E nou rive nan dezyèm pati show a. Kòm nou toujou konnen l, dezyèm pati an, se yon sijè nou toujou pran le tan pou nou seleksyone, pou nou vini ansanm avè l, ke nou panse k ap itil sosyete a e k ap itil chak grenn moun k ap viv nan sosyete a e k ap itil tou fanatik Koze Gason yo. Moman rive pou n al konnen ki sijè Sofia vini ansanm avèk li jodi a. Sofia, ki sijè ou pote pou fanatik yo jodi a? Egzakteman. Men jis avan n antre nan sijè a Bruno, ou wè m diferan jodi a, ou pa ka kite m pase inapèsi konsa. Jis avan, e pa sèl diferan, se mwen menm tou. E ou pa twouve vizaj la pi fen jodi a? Ya, men m santi m pi bo ti gason jodi a, gade. Mezanmi fanatik yo, se Gaëlle Artist Makeup ki voye m clean konsa jodi a. Donk ou menm ki ta enterese fè yon ti makeup, mwen nou konnen ke nou mande m makeup la lontan. Donk mwen ba nou li trè senp, trè bèl jodi a. Donk se Gaëlle Makeup ki fè li cute konsa. Donk mèsi Gaëlle pou makeup la. Oh Bruno osi. Donk Gaëlle clean nou sou plato a jodi a. Ki sijè nou genyen pou fanatik yo, pou Manmi Denise kòm envite jodi a? Mezanmi fanatik yo, jodi a la nou gen yon trè bèl aktris, donk ki pote non Manmi Denise. E yon bon manman osi, bon yon manman egzanp ki gen yon bèl ti gason, se pa vre? Yon gason. Donk ki gen yon gason 19 an, nou kapab wè li trè jèn, men li gentan gen yon gason 19 an, mwen m regrèt li pa t gen plis laj. Donk jodi a la nou pote yon sijè ki vrèman lye avèk wòl li e osi paske li se yon manman. Donk sijè nou ap debat jodi a se sitou nan sosyete ayisyèn nan, kòman yon manman ta sipoze leve yon timoun? Yon manman ta sipoze leve pitit li byen e fò l ta fè anpil sakrifis pou timoun sa leve jan pou l ta leve l lan. Sèt, selon jan sitiyasyon an ye an, ou gen dwa pa gen mwayen vrèman. Men sa w kapab fè, ou fè l. Sitou lekòl. Menm si w pa ta gen kòb pou peye yon gwo lekòl pou pitit lan, sa ou pa dwe rate l pou timoun nan ditou. Afè lekòl lan, se pi gwo kado ou te ka bay yon timoun. Men pa bliye tou, avan lekòl lan, donk ou ka toujou ofri timoun nan lekòl la, men gen yon edikasyon ou dwe ba li anndan kay la. Wi, sa se edikasyon familyal. Edikasyon familyal. Daprè ou, kòman sa sipoze ye antanke mè? Kòman ou sipoze ba l edikasyon sa anndan lakay ou? Kòman prensip yo sipoze etabli? Bon, prensip lan dwe kòmanse etabli depi nan vant, paske gen de seri de bagay yo konn ap fè pandan timoun nan nan vant, li pran tout. Ou konn sa? L ap gen tout mès sa. Depi nan vant ou kòmanse ap bay timoun nan edikasyon. Sitou lè timoun nan fin fèt, gen de bagay ou pa dwe di, a se bebe l ye, li mèt kite l. Non! Pandan l bebe a, li fè yon bagay se tape l. Ya, mwen p ap stope Manmi Denise, men ou di yon bagay la ki vrèman fò. Paske nan sosyete nou an, le pli souvan, manman yo toujou di, depi timoun nan poko pale, oubyen depi timoun nan poko gen lespri, oubyen tou depi timoun nan poko atenn laj nou te kapab di majorite an, li pa vrèman konn yon seri de bagay e yo konn lese ale ba li. Men ou menm ou di se depi nan vant pou kòmanse fè edikasyon timoun nan. Wi, paske gen de pafwa manman, ou konn gen yon manman li gen yon mès ki pa egzanp li gen dwa anvi bagay sa a epi se kache l ap kache pou l pran l pou l fè timoun nan gen mès. Timoun nan ap pran nan ou kanmenm. Donk ok, depi nan vant lan la ou vle di m si ke ou fè yon bagay ki mal, donk timoun nan li tou kòmanse pa. Wi, l ap swiv. Men. Eseye, gen de, pa egzanp yon moun ki ansent, pou papa de tanzantan ap chante, mete figi l sou vant lan, ap chante pou li de tanzantan. Ou panse timoun sa p ap renmen mizik sa pandan l fin fèt? Bon, okontrè, li l ap renmen pou fè l. Donk sa vle di ke donk yon papa k ap maltrete yon fanm ki ansent, donk la timoun nan ap fèt l ap twomatize, ou vle di m? Li ka twomatize menm. Oubyen tou, li gen dwa fèt epi li pa vle wè papa. Selon si papa ap maltrete manman. Ok, donk edikasyon an dwe, ou di li dwe kòmanse, donk. Depi nan vant. Ok. Donk kounya la, e lè timoun nan fèt, kòmanse a sipoze ye. Bon, fò ka gen anpil chanjman lè timoun nan fèt. Sitou, kòman m ta di sa, sitou pandan timoun nan bebe. Pa bebe bebe, bebe blanch, pou li kòmanse ap devlope. Paske depi timoun nan nan rale, ou di, entèl, pa manyen sa. L ap gade w kanmenm. E si ou mare min ou sou li pou l pa manyen l, ou konnen pou l manyen l la pral voye je gade sou ou kanmenm pou l pran li. La li kòmanse gen nanm. Se depi la a pou kòmanse djing djing nan kò li, entèl non, entèl tèl bagay. E li pa, li fè l, ou tape l. Ok, donk jesyon timoun nan, ou di la, li dwe kòmanse nan karaktè w. Lè timoun nan ou li pale w, paske se sa vrèman ki konn manke nan paran yo. Donk ou kapab wè la li pale avèk timoun nan, timoun nan gade l se kòmsi timoun nan wè se danse l t ap danse pou li. Ou wè ti gason m nan, li ta ban m yon bagay la pandan l bebe wi. M ba l yon min. Lontan. Li kite l. Oh! Wi, donk ou kòmanse avèk li avèk sa. M ap tape l. Men tandiske gen paran, timoun nan te mèt tou piti, donk se kòmsi li gentan enkorijab. Donk toutotan l pa ba nou gwo kout pwen nan tèt, mwen konn wè gen paran se konsa yo trete timoun nan. W ap fè timoun nan malad nan tèt. Egzakteman. Donk poutan, paran pa konprann ke se li menm depi alabaz ki gentan mal leve timoun nan. Paske si w gade timoun nan, ou te mèt, gen paran li te mèt te mare tout min nan fwon l pou l di timoun nan kite sa, se kòmsi se danse. Paske li te ba l yon abitid. Egzakteman. Li te ka kite l fè nenpòt sa l vle. Pou m fè yon ti Tankou gen, eskize, tankou gen pafwa nan legliz. Wè timoun nan ap pede kouri, tounen, entèl non, entèl non. Mwen menm, pitit pa m, w ap chita bò kote m. E legliz ou vini, ou vin swiv. Vin swiv pou demen si Dye ve, pou konn kòman pou priye, kòman pou sèvi Bondye. Kèlkeswa laj li, kèlkeswa laj li. Kèlkeswa laj li. Wi, paske pou m, alò pou m fè yon ti rale sou sa w di an, ou konn jwenn nan sosyete nou an, Sofia, lè ke timoun yo, yo ap aji de la sorte, paran yo konn di, bon, li pa konn anyen, se laj li. Jan w sot di a, pa egzanp, si timoun nan ap manyen yon bagay, gen paran ki konn kite l manyen paske yo di w se laj li pou l manyen l. Demen si Dye leve, li manyen l, li kraze l, e kontinye pou yo di, ok, vwala, se laj li, se travay li l ap fè, pou l manyen l e pou l kraze l. Donk, Manmi Denise li menm, li pa nan. Menm a bèt, m pa jwe avèk sa. Wè pa egzanp si m ap netwaye yon vyann la, gen chyen, gen chat. W ap wè yo chak la chita. E yo p ap goumen. Y ap tann ou fini. E wè m gen dwa deplase m di Scooby veye chodyè a. E l pa fouti al foure bouch li ladan l paske m ap boule l. Li pa gen dwa. Sètadi menm bèt la li menm, li konnen lè. Ou dwe ba l prensip. Mezanmi Bruno m vrèman kontan paske sa Manmi Denise afiche l sou YouTube lan, se egzakteman sa li menm li remèt lakay li. Donk ou menm fanatik yo, al swiv Manmi Denise sou YouTube, donk se vrèman des egzanp. Chanèl la rele Manmi Denise li pote non. Wi, donk se al swiv li paske m panse ke si w ap tande konsèy li, donk l ap itil ou menm ki gen yon timoun w ap leve. Donk l ap toujou sou menm sijè a. E sitou mwen gen yon feyton, eskize, ki rele L'amour incroyable. Ok, donk ki pral sou chanèl lan. Manmi Denise, manmi san E, manmi an kreyòl. Ok. Aprè Denise nòmal. Ok, donk ki meyè fason ou kapab leve yon timoun, sitou nan sosyete ke n ap viv lan la? Donk ou te di ke premyèman, edikasyon an dwe kòmanse depi nan vant. Aprè, lè timoun nan ap grandi, donk ou vin kenbe karaktè w, kote ke si l gade w, li wè kisa ou di l. Men se lè timoun nan kòmanse nan 12, 13 an. Donk daprè ou menm, kisa ou ta sipoze kòmanse aprann timoun nan konnen de lavi? Gen anpil bagay ou dwe aprann li. Premyèman, bon, gen liv, ou dwe aprann li pou l renmen fè lekti, pou l renmen lekòl li, e sitou pou l konn kòman pou l viv lè li nan yon sal de klas, lè li gen fanmi, fanmi li tou bò kote l. Fò l konn tou sa, fò l konnen yo. Ou aprann li sa, sitou pou edikasyon familyal la, li enpòtan anpil pou timoun. Èske li pa diferan, Bruno, de fi avèk gason? m pa konnen, kòmsi pou fason, donk edikasyon an li, edikasyon e edikasyon. Men, petèt gen diferans ant fi an avèk gason an. Pa egzanp, ti gason an, lè li rive nan yon sètèn laj, ki petèt m pa konnen 12, 13 an, ou kapab preche l de seri de bagay pou l konn kòman pou l konpòte l avèk tifi. Men de mèm pou ti gason tou, èske pa gon edikasyon ou kapab, e ou kapab fè avèk tifi sa a li menm pou l konnen kòman l kapab konpòte l anvè yon ti gason? Ou dwe montre l sa k gen nan ti gason menm. Depi a 12, 13 an? Non, ou dwe montre l sa, ou dwe aprann li, di l ke men sa k gen ladan l, men ki danje k gen ladan l. Ou dwe aprann li sa. Men si timoun nan lespri l poko devlope, èske w pa panse ke se fou w ap foure l nan tèt li? Non. Pa rive a laj li twò piti. Pa egzanp, timoun kounye a yo tèlman devlope, a 12 an ou dwe kòmanse aprann li sa. Ou dwe montre l ke men sa k gen nan gason, si se yon tifi ou gen, si se yon ti gason ou dwe montre l men sa k gen nan fi. Ke men ki danje k gen ladan l, si l al ladan l, men kòman, men kòman. Ya, pandan w di sa Bruno, paske chak timoun ki leve, sa depan de antouraj li, li leve yon fason. Mwen gen timoun, malgre l gen 15 an, li devlope, men quand il s'agit de bagay kòmsi fi a gason, li pa gen okenn ide de sa. Tandi ke gen petèt yon lòt ki depi a 9 an, 10 an, li gentan tèlman konn bagay sa byen. Donk m pa pral di ke ou menm ki manman l, li ka pale w de li non, men li prèske konnen l menm jan avè w. Men kounya la, si timoun nan li menm, fòk ou swiv paske se pitit ou li ye, fòk ou swiv timoun nan pou w wè kòman lespri l devlope. Kounya la, si timoun nan ou wè lespri l pa devlope ase, men piske li lekòl, li an kontak avèk lòt timoun parèy ti gason ki ka foure de seri de bagay nan tèt li, li kapab meprize yo. Men, ou gon fason m panse kounya la ou ka pale a timoun nan, ou pa tou rantre l nan tèt li. Banm di w, wè lè w yon timoun eskize wi, fò w toujou ap fouye timoun nan pou konnen kòman li ye lekòl li, kòman l, ki zanmi ke l genyen. Ya, paske edikasyon ke w ap ba li nan kay lan, lekòl lan se pa menm edikasyon l ap ba li. Non, se pa menm bagay. E zanmi li frekante tou, se pa menm bagay. Se pa menm bagay. Fò w toujou, fò w fè timoun nan zanmi w alèz avè w. Pou w ka konnen kòman l ap viv lè l deyò. An nou touche yon pwen ki trè sansib nan sijè a, Sofia, Manmi Denise. Donk, ou konn jwenn gen paran, kèlkeswa laj timoun nan ye, menm ke timoun nan nan laj pou l konprann, ki toujou ap kache l yon seri de bagay. E sitou, trè souvan, yo konn ap kache, pa egzanp, yo konn ap kache timoun nan non yon pati nan kò l. Oke? Pa egzanp, si timoun nan, kòmsi pa egzanp, li kwaze w la tou li nan kay lan, Donk li wè pa egzanp pati jenital ou, li di, papa kòman sa rele? Oubyen manman kòman sa rele? M ap di l non l non. Ou menm, lefè ke ou twouve kòmsi sa bon, sa se yon bagay ki trè anbarasan pou m ap di timoun ou ki mete l nan mete l non l, yo ba li yon lòt non. Yo konn nan di l toutoun. Toutou, bagay, pijon, bagay, linèt, bagay sa yo. Men pandansetan timoun nan li menm li pral chèche konnen kisa l ye. Pandan w ap di sa ti gason m nan te konn mande m. Vwala, e sa m ta pral mande w. Li di m kote l sòti an, m di se la w sòti e nan toutoun ou sòti. E sa m ta pral mande w tou, èske se menm ka figi lan ou itilize pou fè edikasyon pitit ou? Pa egzanp, lè l mande w yon non yon bagay, ou pa ba l non an, oubyen ou just kòmsi di ok ba l, vwala, sa poko nan laj ou. Non, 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 m ba l non an. Jan l ye a. M ba l non an. Si l ankò piti piti, ou ka ba l ti non tankou Toutoun, oubyen Nounoun, si li piti. Wi, timoun, ok. Men si li kòmanse nan laj 15, ou ba l non an nòmal. Li gwo timoun li ye. Bruno, gon bagay tou ki trè mal, donk paran yo konn lèse pou montre timoun nan, donk yo te tèlman pafè, donk yo vin pa ka pale avèk timoun nan. Pa egzanp, ou se yon manman, ou konnen byen kisa ki gen nan lavi. Donk lè w gen jèn fi an, m p ap pale kounye a de timoun, lè w vin gen jèn fi an, wi, donk ou konnen ke li nan renmen, gen de seri de bagay ou konnen, lè w sipoze pale avè l klè. Pale l de eksperyans ou, ou pa bezwen pral montre l lè w te jèn, ou te se yon mè w te ye, papa l annik t al pran w, gade li annik di w non dipès ou epi w ansent. Pale timoun nan egzakteman sa ki gen nan lavi. Bon wè ti gason m nan, m toujou ap di l, ou wè a ki laj m te fò, m ta swete pou w pa fè menm jan avè m. Ou wè mwen menm m te gade sou pwent nen m gade pi plis, pi devan pase nen w, m toujou ap di l sa. Sitou, li menm se gason li ye, se pa fi. Kote yo konn di fi se gajou pa mal pou repare, men gason an li difisil. Premye m toujou di l mwen menm se lekòl m mete l. Si l konnen ke l pral pran al gwòs pitit moun, l a pral degaje l, kite lekòl la pou l al travay, pou l okipe pitit la. M toujou di l sa. Yeah. Mèsi Manmi Denise, paske nòmalman la a, ou sot byen elabore de sijè a, e non sèlman sa tou, ou se yon mère de famille, m panse ou se moun ki mye plase ki pou ta entèveni sou sijè a. Men jis avan kòm si Sophia nou fini ansanm avèk dezyèm pati a, èske ou ka raple pou fanatik yo ki sijè nou te gen pou jodi a, yon fason yo menm tou yo kapab patisipe nan sijè an, kote ke yo ka kite yon kòmantè, di kisa yo panse de sijè a. Egzakteman. E sijè a, se te sitou nan sosyete ayisyèn nan, kòman yon manman ta sipoze leve yon timoun. Bon, pa sèlman yon manman, paske gen timoun ki leve, donk ki pa avèk manman yo. Kòman yon moun ta sipoze leve yon timoun, sitou an Ayiti. Donk sou plato a, pou te patisipe nan emisyon ansanm avèk nou, pou te entèveni sou sijè a, se Manmi Denise, yon jèn aktris k ap fè yon travay kolosal nan sinema a e ki gen yon rèv ki trè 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 gran. Mwen menm, m ap priye Bondye pou m la lè Manmi Denise rive nan Hollywood, mezanmi. Men jis avan Manmi Denise, jis avan w ale, ki konsèy ou genyen pou fanatik ou yo k ap gade w, swa nan emisyon Koze Gason, swa nan lòt emisyon, swa nan pwojè ke w genyen oubyen swa sou lòt chanèl? Ki konsèy ou genyen pou fanatik ou yo? Bon, konsèy mwen gen pou fanatik mwen yo, ke pou yo toujou ede nou, toujou, kòman m ta di sa, kolabore ansanm avèk nou nan tout sa n ap fè. Paske montre nou vrèman ke yo ansanm avèk nou. Pou pa kite nou dekouraje, paske se pou yo n ap travay. Pou pa kite nou dekouraje. Donk, kite yon ti konsèy tou nou pou fanatik Koze Gason yo, swa fanatik pa nou pèsonèlman, oubyen fanatik ou ki pral gade ou atravè emisyon Koze Gason. Kite yon ti konsèy pou nou. Bon, ki konsèy m te ka kite pou nou? Pou nou toujou travay, pa dekouraje nan sa n ap fè a, pou nou toujou avanse. Donk, voye fanatik yo gade emisyon an. Ah, wi, vrèman. Paske m ta renmen pou tout fanatik mwen yo vin gade show sa nan Koze Gason an. Pa sa? Pa vrèman? Ok. Epi pa bliye, Lanmou Enkwayab ap sou chanèl Manmi Denise lan. Mezanmi, moun ki poko fè sa, pase abòne pou mwen. Pase abòne pou nou ka swiv epizòd yo pou nou pa rate yo. Mèsi davans. Mèsi Manmi Denise, mèsi tout fanatik yo, se te yon plezi imans pou n te ansanm avèk ou sou plato a Manmi Denise, pou t ap non sèlman elabore sou sijè ke nou genyen e bay yon brèf prezantasyon de ou menm e de travay ke w ap fè. Emisyon an fini la, mèsi a ou menm ki t ap gade, pa bliye emisyon sa fason pou sipòte. San konte, tu sais que m salye fanmi mwen, m salye pitit mwen an. Bon, li renmen mizik. Li ekri mizik li. Ok. E mwen ankouraje l nan sa. Se sou ki non? Paske m ta renmen li rive lwen. Sou ki non? Ki non atis li? Smile Richie, vrè non li mete vrè non li pa mete lòt non. Smile Richie Casseus. Ok. Li pote sinyati. E ke tout fanatik nou yo al sipòte l. Ya, ya. Donk emisyon rive nan bout li, mèsi a ou menm ki t ap swiv li, fason ou ka sipòte emisyon an, se kite yon like, kite yon kòmantè, di kisa ou panse de sijè a, di kisa ou panse de envite a, di kisa ou panse de emisyon an, e pataje l ansanm avèk zanmi w, pwòch ou, yon fason pou travay lan kapab rive pi lwen. Sofia, se te avèk ou Manmi Denise sou plato Koze Gason, jodi a nou gen yon bèl emisyon. Merci, Manmi Denise. Merci, Sophia. Merci, Bruno. Dakò, pa de pwoblèm, a la pwochèn.